a pou wè si l ka fèt 20 tan aprè. M ta renmen Boulos di yon bagay jodi a si l pa fèt demen maten. Oh! Ah, ebyen bon, sa se gwo pawòl w ap pale la. Se pa gwo pawòl m ap pale, èske w pa konstate l? Si w pa konstate l nan sosyete a, pa konstate l. Depi m konnen ke peyi Dayiti egziste, kèlkeswa, se sa k fè m ting ting li jiskaske l vin la wi. Non men se yon gwo bagay ou di la wi. Sa vle di prezidan an gon patwon, li gon chèf. Gade, tout sa w wè Jovenel ap fè m. Paske, gade byen pou w wè. M pa gen anyen a Jovenel. Non men yo di m nou gon istwa komen ou menm a Jovenel. Ah mwen a misye nou gen anpil istwa. Mwen a misye nou gen anpil istwa e se pa istwa mwen menm a misye ki vin enterese m. Istwa ki vin enterese m se listwa Dayiti. Paske mwen gade mwen wè prezidan Jovenel ap pote yon chay ki pa pou li. Sa k pase? Paske pouvwa peyi Dayiti se nèg sa yo ki kanpe de lwen anba tab epi k ap di men sa k pou fèt, men ki sa k pou fèt. Se sa k fè ou pa ka nome. N ap fè m di bagay, m pa gen pwoblèm. Wi, fò w di yo, wi, fò w di yo, wi. Fò w di yo, wi. Madanm mwen di m pa lonmen non paske l pa gen kòb sèkèy. Ou mèt lonmen non. Men gen de bagay m pral di. Pa gen enstitisyon ekonomik ki ka nome san apwobasyon oubyen chwa nèg yo. Paske. Sa vle di si yon nèg ap minis finans, fò yo fè konsiltasyon. M ba w vap. Bon menm pou prezidan, menm pou senatè. Se grenn se, m pa vle di grenn, se yonn nan senatè ke misye pa nome wi. Ki fè w wè mwen menm l ap kouri sou mwen epi l poko konn sou kiyès l ap kouri a wi. Men apre sa, lè nèg sa yo nan eleksyon pa egzanp, yo pa gen kòb pou ti Jòj ou ti Pyè non, yo gen kòb pou tout moun. Piske yon sèvo k ap fè kòb dan lespri de, si w pran kòb dan lespri ke Boulos eksplike la, kòb se mal. Quelqu'un qui a son cerveau, epi li lonmen non lidè a, li di lidè a, li di, gade, lidè a son lidè ke si w vini avèk sa devan l, se sa w di. Li di w trè byen. Tout moun konnen lidè a gen kote pa l, li gen de bon bagay, li gen de move bagay, tout moun pa pafè. Men m ap di w yon ti bagay, m pa kwè ke pè Aristide pral di yon nèg fè Ayiti mal. Nan sans ke misye di l la. Paske misye byen, gade byen ekspresyon an, tout moun k ap gade, al relire, al retande sa misye di a. Li di pè Aristide, apre plizyè tantativ dasasina, ke ce cerveau, epi l touche tèt li, paske mwen m gade l byen, lè l, ce cerveau va arrêter de faire du bien pour faire de l'argent. Sa vle di ke parallèlement, faire le bien, c'est quelque chose, Faire de l'argent, c'est autre chose. Et quand on a tout cet argent pour manipuler tout un pays. Wi, èske kounye a l pa rive, l fin fè lajan, kounye a fò l ta kòmanse fè byen? Gade, li te gen dwa ap fè ni lajan ni byen an menm tan. Piske sa l di a se pa vre. Se konseye l pa gen ki fè l vin di l konsa. Men si l pale avèk dezòm tankou m, pwendvi ke l vle fè pase a, pwendvi ke l vle fè pase a, se pa pou di w ke li ta vle, se sa l vle di non. Men li vin di l konsa, epi gade kijan l parèt. La table est servie. Wi, men, senatè, èske n ka pran an liy de mire la, ou ap pale de Boulos, an liy de mire ou gen sèlman Boulos, oubyen antouka kategori moun ki Boulos yo. Gade. Mentnan, moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo, Jacques Sauveur Jean, yo sèvi avè w, yo sèvi avè m, yo sèvi avèk sa w sot di a, palman an. Yo sèvi avèk yon nèg ke yo met nan dwàn nan, yo sèvi avèk yon nèg ke yo met nan APN nan. Se sa n ap di la. Donk sa vle di, si moun sa yo pa jwenn mwen, yo pa jwenn ou pou yo sèvi avè yo. Enben, m ap di w sa k rive, ki zam nèg yo si w konnen? Zam nèg yo, zam efikas ke yo itilize, se lamizè. Si m ba w 1000 dola, m wè w reziste, m ba w 2. M wè w reziste, m ba w 3. M wè w reziste, m ba w 20. M wè w reziste, m ba w 50, men. On moman w ap rive, arive 100 000, arive 100 000, wi. Wi. Arive, tande, Jean-Jacques Dessalines pa t ap mouri jan l mouri a. Ou konn ki sa k fè w mouri de konplo? Ou mouri paske advèsè w de tay e de lwen li ka fè ke madanm w mete pwazon nan manje w. Se sa k rele asasine, wi. Se pa pou di w mouri sou kabann lopital de vyeyès ou de maladi, non. Se pa pou di w al fè Fidel Castro tire nan liy de mire epi bonm pran w ou kraze, non. Se pa pou di w mouri tankou Ben Laden ke Ameriken debake epi l pran de fòs, non. Mouri trankilman. W a pral mouri, moun k akote w la pral tiye w, ou pa menm konnen. E se li ou plis fè konfyans. Paske advèsè w de tay e advèsè w nonbre. Mezanmi, ban m di nou yon ti bagay. Tout moun ki la a, n ap chèche yon mo ki rele viktwa. Ni depite a, ni minis lan, tout moun ki la. Oubyen rezilta. Rezilta, rezilta se viktwa li ye. Men depi ou vle fè, ou vle gen viktwa, ou pa ka pa panse a lagè. Ou pa ka gen viktwa san w pa fè gè. E ou pa ka fè gè san w pa detekte kiyès ki advèsè w. Ou pa gon sib. Wi. Si w ap fè gè, ou pa menm konn kiyès ki advèsè w ak kiyès w ap fè gè lan. E se sa k fè m twouve ke, antanke bouwo, se depite, doktè Boulos, asime responsabilite li e mwen feel ke li kapab fè pati de solisyon pwoblèm nan. 100 okenn repi. M pa gen anyen kont li pèsonèlman. Sa vle di si gen posibilite nou kab chita ansanm pou nou wè, diskite, etsetera. Ou pa konn kisa k rive? Anvan w wè m fin pale de Boulos la, se paske m al pran tan m pou m konnen l byen wi. M konnen l byen apati de lè l lekòl wi. M pa t ko la, m pa t nan menm klas avè l non. M rankontre avèk kondisip li, kamarad de klas li yo. Epi y ap eksplike m tanperaman misye, y ap eksplike m atitid misye depi nan klas la, li te Sen Lwi Gonzag oubyen kote l te ye a. E sesi nan klas la, m gen foto misye avèk yon bann ti milat, epi yo fè wonn, lè nèg la ap ban m foto a, li fè wonn tèt a misye, li di m men towo a. Sa di m konn misye wi. Misye gen dwa konnen m pa konnen. Se sa k fè m ting ting li, m fè l vin la. Se mwen k ting ting li k mennen l nan lari. Li pa t ap pran lari non. Li rele m le landemen de 6, 7, 8. Lè l rele m le landemen de 6, 7, 8 pou l di m Jak, sa w fè la? Paske se zanmi mwen, se nèg nou konn pale. E Jak, sa w fè la? Pa w di se mwen, paske nan Valéry Numa m te di ke misye responsab. Epi misye di, m di wi, se Doktè Boulos. Ou pa ka di m yon avyon ke w ap pilote fè aksidan, ou di pa lonmen non pilòt la. Se ou ki pou di sa ki te pase. Wi men misye nan menm Valéry, misye te di afè bagay w ap pale la yo, li etranje a bagay sa yo. Sa k rive, lè l vin di m letranje, li inyoran, epi m kontinye ting ting li, m al nan Le Point, epi m poze l kesyon an, qui est-il, d'où vient-il? Epi l ap enève. Epi nan enève, enève, l al pran nan yon pyèj, l al vin eksplike ke kòmsi m ta di w se mwen ki ta ka pwoblèm peyi Dayiti paske m fè yon ti pwen nan lo la, epi li menm li pa anyen. Donk, mwen vin rann mwen kont ke genyen de responsablite, lè yon nèg ka asime yo, sa vle di gen yon volonte an patan pou ke li ou mwen jwenn solisyon a pwoblèm nan. Bagay la vin danjere. Danjere a pwen ke jodi a, lè 6, 7, 8 rive, premye moun ki viktim se misye. Oubyen pi gran viktim nan se misye. Men, m pral vin avèk yon lòt ti fraz ankò ke misye di nan entèvansyon l nan. Misye di, m ta ka pran lajan m, m ale. Gade, misye di, m ta ka pran lajan m, m ale, al kibò? Kote mwen m prale? Kote w prale? Misye di m ta ka pran tout kòb asirans mwen epi m ale. Al kibò lakay li. Men mentnan lè w ka pran tout lajan w ale, ou fè yon chwa w pale paske, men si w di w ale epi mwen menm ou kite m nan labou a, ke w fin kreye pou mwen an. Mwen pa mande Doktè Boulos pou l vin di m sa l di a la ke m di Jean Jacques Dessalines pa t papa l. Mwen vle ke l respekte pitit Jean Jacques yo tou. Pou l ka konprann ke lè depite a fèt lòt bò a la, se vag move van ki mennen manman l fè l lòt bò a. Wi, men se Ayisyen natif natal. Men se Ayisyen natif natal ke l ye. Nèg Aken. Tout sa w wè yon nèg. Okazyon jwenn nan, se la l panse. Tout sa w yon nèg ka fè an politik isit, ke l te prezidan, ke l te senatè, ke l te depite, depi se misye ki di l fò li, ou fini. M a pral avèk ou nan dezyèm chapit. Mwen viv misye dan ma, sur ma peau et dans mes veines. Piske m t anfas frè l nan eleksyon Nòdès. On gran frè l ki konsidere misye li menm s on, m pa ta renmen egzajere, men misye se kankou m ta di w s on enfant gâté de la famille, kèlkeswa sa l mande se pou yo ba li l. Woudòlf, w ap pale de Woudòlf? Si l di se pou l prezidan, e pou tout moun nan fanmi an nèt, e menm nan fanmi misye tou, nan fanmi Reginald, gen menm pwoblèm nan tou. Gen menm pwoblèm nan, Reginald ki s on meneur d'hommes, ki s on manipilatè, e Boulos, lòt gran frè a, Rodolphe, ki s on enfant gâté. Si l di l vle pòm maten an la, degaje, menm fè pye sitwon fè pòm. Sa fè ke l mande pou yo mete l senatè, yo fè papye, yo mande anraje, yo mete l senatè. Yo mete l deyò nan palman an, men sa ne suffit pas. Kounye a l mande anraje. Bon, men Boulos, li bezwen prezidan tou. Kiyès ki bezwen prezidan? Reginald. Non, li di m, m poze l kesyon an, li di m non, li pa kandida. Bon, li gen dwa poko deklare, men m ap di w sa k rive, e poko gon prezidan ke m konnen ki depi prè de trè lontan ke, gade, m ap di w yon bagay ke misye di nan deklarasyon l nan ankò. Misye di ke se pa li ki janm rantre nan pawòl moun, se chak fwa peyi a gen pwoblèm yo vin rele l. Sa vle di se le plus grand médecin des problèmes de nation ki pran nesans tankou nou menm, ki sot nan esklavaj. Se le plus grand médecin, se le vrai docteur du problème haïtien. Donk, lè l di sa, sa vle di ki pa yon prezidan. E se vre, plizyè fwa vre, m wè misye avèk katab nan men l. Gwo katab, aprè li pwopoze solisyon. Mete premye minis, mete dezyèm minis, mete twazyèm minis, etsetera, etsetera. Sa vle di, il est vraiment au timon. Piti a gen pouvwa. E m ap di w sa k rive. Pa ou wè jan m ap pale la a, ou pral tande deran. Gen des anbasad ki pral rele m ki di, pran prekosyon, tu n'as pas le droit de citer le nom de monsieur Boulos comme ça. Ah bon? Ah bon? Gen de anbasad tou m pral make Boulos Center devan yo. Men anbasad tou? Ah non, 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 la ou egzajere. Le type est fort. E vwala poukwa ke nou dwe konnen ke lè ou pral mennen yon batay, ou pa ka pa idantifye advèsè w, ou pa ka pa detekte fòs li, sa ou pap ka bat li. Non, Jakito, èske se Jakito k ap pale la oubyen yon senatè de la Repiblik? Paske la, si se yon senatè de la Repiblik k ap pale la, se gwo koze wi. Donk gen anbasad Ayiti a leksteryè yo, epi lè gen lòt peyi yo ki gen anbasad isi. Dans la diplomatie. Ou wè nan la diplomasi pa gen anyen ke w ka fè san w pa, kankou m ta di w, pase pa yon anbasad. Les ambassades sont là pour faire, pour assurer la liaison des peuples, des nations. E gade byen pou w wè, nou tèlman se yon nasyon dwòl, yo di ke les pays n'ont pas d'amis, nou menm on a des pays amis d'Haïti. Nou pa konn tande yo? Wi, wi, wi. Nou pa konn tande les pays amis d'Haïti, minis la? Wi, wi, les États-Unis, la France, le Canada. Or, yo di ke les peuples n'ont pas, les pays n'ont pas d'amis, ils ont que des intérêts. Que des intérêts. Sa vle di nou nan konfizyon total kote ke gen de lè nou pran pou jij nou, menm advèsè an nou. Menm moun nan k ap jije nou an, li k ap touye nou. Se kankou yon bòkò ki ba w yon batri, epi lè l fin avè w lakay ou ale. Li ba w yon ti alemye pou 3 mwa. Men kon l bezwen kòb ankò, li rale w tounen. Senatè, donk. Wi, minis. Donk, senatè, si m konprann byen, ou pa gen okenn responsabilite kòm Ayisyen, mwen pa gen okenn responsabilite, donk tout moun ki sou tab lan la pa gen okenn responsabilite nan vi ayisyèn nan. Sètadi ke nou gen, si m konprann byen, nou gen yon moun k ap mennen nou, nou gen yon sèl moun k ap panse pou nou, e nou gen yon sèl moun ki responsab de tout sa ke n ap viv jodi an. Si m ta vle konprann sa ke ou sot di an. Eskize m, senatè, mwen pa. Eskize m, senatè. Wi, wi. Non, m ap di w, senatè, eskize m. Mwen pa la pou m defann, mwen p ap defann Reginald Boulos. Dayè, mwen soti Lavale Jakmèl, mwen se pitit de peyizan. Donk, m pa kwè ke m ap defann Reginald Boulos paske nou pa gen menm pakou, nou pa soti menm kote. Mwen travay di anpil pou m rive kote m ye an. Mwen pase anpil mizè tou. Donk, m ap di w ke m p ap pran pou Reginald Boulos. Sepandan, e kòm ou di ke se Reginald Boulos ki mete minis, mwen menm m ap di w ke se pakou mwen, kòm ou sot di l tou, e mwen di w mèsi pou sa, ou sot rekonèt ke se travay mwen ki fè ke mwen minis jodi an. Non, men minis, fò w pa pran bagay la twò pèsonèl. Non, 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 pa pèsonèl, m ap kontinye pou m di ke, non, mwen pran l antanke Ayisyen, pa antanke minis, mwen pran l antanke Ayisyen, m ap pran l pou pitit mwen, e chak moun ki la sipoze pran l antanke Ayisyen. Menm Jakito tou, pa antanke senatè pou l pran l, antanke Ayisyen, senatè Jakito, ki vin senatè jodi an, kisa ke nou menm, de kisa nou responsab? Kisa ki fè ke nou la a? Èske yon sèl moun kapab responsab tout mizè nou? E si wi, kisa ke n ap fè jounen jodi a pou n chanje tandans la? Men, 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 Minis, byen. Ou kòmanse, ou di si w konprann byen, men m ap di w ke w konprann mal. Se pa sa m vin di la. M pa vin di ke se Reginald Boulos ki sèl pwoblèm. M vin di ke li pa ka vle konsidere tèt li kòm sèl solisyon. Pran mo m yo byen. Mwen di w, mwen pa vle l konsidere tèt li kòm sèl solisyon. Men m pa di ke se li ki sèl pwoblèm nan. Les problèmes sont multiples. On est de père européen, de mère africaine. M ta renmen w montre m touch afrikèn nan nan ekonomi nou an. Sa vle di se pa pa m sèlman ki gen lajan, men tout moun anvi grandi a papa yo gen lajan. M ta renmen w di m yon envestisè afriken, yon sosyete afrikèn ki nan ekonomi ayisyèn nan, kòm yo di se manman k fè pitit. Paske ou gen 3 pitit, menm si papa yo ale, w ap elve yo. Men kote manman m? Kote touch manman m, kote grif manman m pou l ka ban m lèt? Kote afriken yo? Kote Lafrik? Absan. Mentnan, m gen tout fyète m pou ke mwen chèche patènite m pou m di, papa, men m ap di w sa k rive. Si se konsa l ye, nou pral gen yon, ou p ap gen fanmi, w ap gen timoun k ap dezobeyi. Ou wè sa m ap di la yo, minis? Mwen gen 2 gwo milat ke m pale avè l, ki konsyan e ki di, kijan n ap fè pou n sòti nan sa, ki poze menm kesyon w poze a. Ki konsyan epi ki di, tande, men m pral ede w wi, m ka ede w. Epi yo di m, chit, pa lonmen non m non. Paske depi w lonmen non m, m p ap ka pase devan wout nasyonal nimewo 1 an. Sa vle di misye fè tout moun pè. A wè, misye nan nivo mafya sa. Misye fè tout moun pè. Sa vle di si yon nèg konn, bon wè kounye a la, m pa al kay nèg yo ankò paske de lè m rive yo pa ban m kafe ankò. A wè? Wi. Bon, si yo ba ou tou, ou pa t ap bwè tou, ou pè pou yo. M pa pè, m pa, yo renmen m. Nèg yo, mesye milat yo, yo renmen m. Senatè. Yo di m konsa, Jak, nou konnen nou pral nan antèman w, men pitit gason m, w ap sove peyi Dayiti atravè sa w ap di yo. Pase fò. A, nèg yo chante antèman w alavans? Wi, nèg yo konnen m pral mouri. Men nèg yo konsyan ke pwoblèm nan fò l poze. Paske menm les mulâtres sont inconfortables avec cette situation de misère k ap fini avèk Ayiti. Jakito, kote, ki platfòm, ki, nan ki espas n ap poze pwoblèm nan? Paske fò l poze. Èske nou ka jis rete nan breakfast antre nou la, n ap poze l? Ou di mwens èske gen yon posibilite pou n jwenn yon platfòm, yon espas pou n poze pwoblèm yo veritableman? Sa vle di la, nou nan yon espas kote ke Boulos vin pale, li di men sa l panse de ou, ou vin pale, ou di men sa w panse de li. Nou konstate efektivman gen pwoblèm. Nou di fòk nou ta chita ansanm pou n rezoud pwoblèm yo, paske 5 pousan moun nan yon peyi plen tout kòb la, epi rès yo pa gen ditou. Kounye a, jodi a la, ou di men y ap monte miray, e se vre, paske yo fè yon konsta, yo an ensekirite. Donk kounye a, ki espas, ki bò nou ka chita ansanm pou n rezoud pwoblèm nan? Paske fòk pwoblèm nan poze. Menm kesyon w poze a, se li menm minis lan poze, se li menm DS poze, Netty poze, nou ta renmen jwenn solisyon. Men sa l ye. On a besoin d'hommes de caractère dans ce pays. Bon, men Jackito, Wi. Senatè, ban m eksplike w yon bagay ki pou sèten parèt twoublan. Bon, sa ki parèt twoublan, se ke an fonksyon de sa n rele referans nou, paske m raple m nan youn nan emisyon m t ap tande sou Scoop, ansyen prezidan peyi a, Maestro Martelly, misye t ap pale, misye di ke nòmalman, il était question que prezidan aktyèl la ta pral senatè, se yon echanj li fè avè w ki fè misye pral minis. E misye fè deal la avè w, ou konnen deal la fèt. Jodi a lè w ap choute sou misye, gen moun ki pran l kòmsi m ta ka di w, sanble se ou yo te dwe voye nan plas prezidan an. Yo pa voye w, se misye yo voye. Gen moun ki entèprete l konsa. Gen moun k ap mande sa w gen a phtk, paske revelasyon an pa fèt. Yo estime ke ou gen yon gwo eka pa rapò a phtk. Gen yon gwo, gwo separasyon ki vin fèt ant ou menm ak phtk. Èske gen yon pwoblèm efektivman? Wi. Pwoblèm Boulos la. Sa ba Èske Boulos nan phtk ou di pwoblèm Boulos? Gade, kite m ban nou yon ti blag byen. Mwen kandida, paske lè m ap pale m wè nou konprann m ap ri. Mwen kandida nan depatman Nòdès. Rodolphe Boulos monte nan radyo, li eksplike ke phtk pa gen kandida nan Nòdès o Sena. Ah wè? Pandan w gen. CEP a, gade, mwen kandida. Enpi misye li menm li monte nan radyo, m ka vin ak tep yo pou montre nou. Se lè sa le problème de Dessalines poze. Lè misye ap di ke papa Dessalines kite yon peyi nan men ni, li pa ka kite yon ti bagay tankou m vin kanpe la di m pral senatè. M di misye pa fè sa, Dessalines pa t al o Liban. Wi. Se sèl kote misye batay. Se sèl kote ke l te batay, se an Ayiti. Donk ou pa kab vin di m se papa w, apwen ke w di mwen menm mwen pa ladan l. Se sa sèlman m te konnen m pale de Dessalines. Donk koulye a lè w di pwoblèm Boulos la, se nan kad eleksyon. Paske nan kad eleksyon, m ap di w mwen menm kòm manm fondatè phtk sa m viv. Nan depatman m nan gen pou yo chwazi 9 depite. Mwen kandida o Sena. Boulos kandida o Sena tou. Fòk nou ta ka chwazi 4 depite, li menm pou l chwazi 4 depite, epi pou dènye a ki pou fè nevyèm nan, nou chita ansanm, nou chwazi l. Menm kazèk nan zòn seksyon kominal kote m ye a, misye pa ban m dwa chwazi. Sa pouvwa sa manifeste. Sa vle di ke misye chwazi kazèk, azèk, majistra kominal, depite, epi m kounye a la, m pral nan eleksyon mwen menm. Sa vle di m son, m son, m son on jeneral, men m pa gen lame. Ou pa gen sòlda. Epi devenn pa l li pran kanè. Mèsi. Devenn pa l li pran kanè pou yon rezon ou pou yon lòt. Lè sa l te di se René Préval ki fè konplo avè m pou dis pou dat. Li pa t konprann yon seri de bagay, paske pou li menm toujou, li revni l de dwa. Men René pa t o pouvwa lè sa. René pa t o pouvwa, men ou konnen, ansyen prezidan, moun enfliyan. Li toujou ap akize René tou. Men mentnan, lè m viv sa kòm kandida, ou pa ka di m ke Boulos pa yon toupwisan. Lè kounye a la, Jovenel te vini pou kandida o Sena. Prezidan Martelly se zanmi mwen. Bon, m pa vle di zanmi mwen paske wè zanmi nan pwoblèm peyi Dayiti, sa vini chak fwa avèk vagay. Men se alye natirèl an m. Se alye natirèl an m, s on nèg depi m piti, m toujou di sa lè m vin Pòtoprens, m kwaze ake misye, li pa fè vye wout ake m. Kòm ti nèg andeyò, si te fè vye wout ake m, petèt m ta Sopadeno. Ah, ou pa janm konnen. Il faut être reconnaissant, li te mete m chita, paske ou konnen li te pi eklere pase m. Li vin isit anvan mwen, li te nèg Kotdefè, li te nèg pwovens li tou, wi. Men gade byen pou w wè pakou l. Li sot Kotdefè, li pase Kafou Dèriso pou kont li, li pase Leyogàn pou kont li, ensi de Kafou. Mwen menm, mwen sot Ferye. Mwen pase Gonayiv pou kont mwen, mwen pase Senmak pou kont mwen, e nou vin rankontre Pòtoprens. Sèl erè pou l fè, se si l konprann se li ki mennen m Pòtoprens. Apre sa, depi l pa konprann sa, mwen avè l nou zanmi pou lavi. Sèl erè pou l fè, se pou l fè m konprann. Kapital federal la, nou kwaze la. Sèl erè pou l fè, se pou l fè m konprann ke Ayiti se pou li, l a mouye mè chanm. Depi l fè m sa, m ap di l pa fè sa. M gon bon pati ladan l pou mwen tou. Apre sa, m pa gen anyen pou fè mwa Michel. Kèlke, bon, menm nan antèman Michel, kòm li pi granmoun pase m, li pral mouri anvan, w ap wè m. Oh my God. Se zanmi mwen, se konsa m entèprete l. Men mentnan, men m ap kontinye. Wi, mentnan, lè m gade. M sot di w ap mouri, monchè. Nèg yo prè pou touye w. Si m mouri anvan m, w ap wè Michel nan antèman. Michel p ap kite m al pou kont mwen. Non, men espre ki nou fè l pa ba w manje, senatè? Non, mwen menm ki m pa ka manje, paske ou konnen m kòmanse granmoun, madanm mwen entèdi ke m manje manje ke m pa konnen si l pa gen magi oubyen si l pa, donk depi m gen dout la, li di m pa mete l nan, depi m rive lakay la, m ap mouri nan sou kontèy. Enben, n ap salye Yolene Cadet. Men n ap tou di l tou, senatè a mouri, non? M ap fè yon ti pale, m ap fè yon ti pale avè w toutalè. Si vous me le permettez, m p ap kite w mete l nan bouch mwen, non. Paske. Madanm ou ap gade. Pou montre w ke se yon pwoblèm manje, men m pa vle. Senatè, ban m vin jwenn minis la. Non, potko fini, non. L ap devlope yon bagay ki trè enpòtan la, kandidati Jovenel kòm senatè, ki vin pase de senatè a prezidan. Bon, se dè zistwa, natirèlman. Kite m di w kote m te wè gon gwo pwoblèm BS.